Kòmsi m ap gade, m wè ti mesye nan geto yo ki pran plezi yo pou bèlè ap goumen a ri Sen Maten, ba Bèlè, Site Solèy, ou konprann, ap goumen, je pèp, je nèf ap goumen. Men ti mesye k ap goumen la yo, mwen menm s on sèl vizyon m ta renmen yo genyen. Nou sonje Ronald Kadav ki te nan Gran Ravin. Donk Ronald Kadav se t on nèg ki te danje anpil. Félix Bien-Aimé se t on nèg ki te danje anpil. Men jounen jodi a, kot nèg sa yo? Hein? Kot nèg sa yo? Nèg sa yo, yo pa la. Sètadi ke jounen jodi a, nèg sa yo pa la a, fò mesye tankou Babekyou, Iska, Manno, Izo, tout lòt mesye yo ki nan lòt baz yo ke m p ap gentan site, tankou Chen Mechan yo, mesye Chen Mechan yo, tout lòt mesye yo tankou pa egzanp Lanmò 100 Jou e tout rès yo, mesye pa bliye lè nou pa la e p ap gen anpil tan k ap pran pou nou pa la. Paske se tout yon popilasyon, se tout yon peyi ki anfas nou. Lè nou pa la, tankou jan moun m sot site la yo, asavwa de Félix, de Ronald Kadav, Wilguens Chen Cho, ou konprann? Legoni, anpil lòt bandi ki pa la jounen jodi a, sa k pase, yo vin kite madanm yo, yo vin kite pitit yo vilnerab. Admettons ke Babekyou di konsa, oubyen pa egzanp Vitelòm di konsa, l ap voye madanm li a pitit li aletranje. Wi, w ap voye madanm ou a pitit ou aletranje. Men pa bliye lè w voye madanm ou, pitit ou aletranje a, y ap toujou nan kominote ayisyèn. Se sa pou nou konprann lan. Pa egzanp, ou te kidnape papa m, mwen menm papa m ou kidnape a, ke se swa w te tiye papa m pa egzanp, yon egzanp m bay wi, oubyen ke se swa yo vin fè m pati anndan fanmi an, aprè yo vin fè m pati, epi pitit Vitelòm nan, m te kapab di w se nan menm zòn li tonbe ansanm avèk mwen. Pitit Babekyou a tonbe nan menm zòn ansanm avèk mwen. Sa vle di ou wè ki lòbèy ki pral fèt la? Èske ou wè ki dega sa pral fèt? Sa vle di ke pa panse ke mesye sa n ap fè yo ann Ayiti la a, ke boujwa li menm, nèg sektè prive yo ki se milat ou siwo-libanè yo, k ap mache simen zam anndan tout peyi a, k ap ba nou zam, k ap ba nou minisyon. Paske milatwo siwo-libanè yo, depi aprè n te fin pran endepandans nou, yo pa t renmen ti nèg tèt grenn. Se paske yo pa renmen w Babekyou fè yo ba w zam. Se paske yo pa renmen w Izo. Se sa k fè yo kanalize w konsa. Byen ke nou menm tou nou gen pwòp konsyans nou, nou pa timoun piti, nou konn sa k bon e n konn sa k pa bon. Nou chwazi aksepte sa yo te ofri nou an. Men pa bliye se yon sistèm ki anfas ti nèg tèt grenn. E ou menm ki se ti nèg tèt grenn jounen jodi a la, k ap tire kout bal nan Bèlè, k ap tire kout bal nan ri Sen Maten, k ap tire kout bal nan Kwadèboukè, k ap tire kout bal Kafou Maren, k ap tire kout bal nan zòn Ti Makak la. Ou menm Ti Makak tou. M p ap ba nou manti, aprè ke nou fin tonbe mesye, ou ankò aprè nou fin pa la, pitit ki sòti nan senti nou, pitit ki sòti nan san nou, e menm rès fanmi nou, n ap mete yo an danje. Lepoukwa, yo pral di, a, nèg Ti Makak yo te kidnape fanmi m wi. Nèg Babekyou yo te fè yon kou sou fanmi m wi. Nèg Izo yo te tiye yon fanmi m wi, pandan l t ap pase nan Matisan, yo te tire sou bis la wi. Ebyen, lè Izo li menm voye pitit li al viv nan yon peyi etranje, pa bliye, sèjousi, gen anpil, anpil, anpil Ayisyen k al viv nan plizyè, plizyè peyi etranje. Ki vle di ke Ayisyen yo, yo epapiye tout kote. Kounye a, lè nèg sa kontre avèk pitit Izo, li kontre avèk pitit Manno Vilaj de Dye. Alò la, aprè tout aksyon n te fin fè yo, nou te montre nou te bandi, nou te montre nou te sesi, nou te montre nou te sela. Alò, ou wè kote nou lage pitit nou vilnerab, mesye. M ba nou egzanp lan trè klè. M ba nou pa egzanp Félix Badio. Mwen ba nou egzanp Ronald Kadav, Félix Bien-Aimé, ou konprann, Wilguens Checho, tout nèg sa yo. Donk, jounen jodi a, men pitit yo anfas reyalite. E depi bandi a li menm li fin tonbe, li fin mouri, madanm li, pitit li, tout vilnerab wi. Tout vilnerab. Bon mesye, dezòd sa a n ap kreye anndan peyi a pou n kapab ede Ariel Henry fè plis tan sou pouvwa a, e Ariel Henry li menm li gen milatro siro-libanè yo ki mete l tankou yon ti maryonèt, tankou yon ti poupe, pou w kapab kont moun Site Solèy, pou w kapab kont moun ki nan Bèlè, pou w kapab kont moun ki nan Ri Dimas, pou w kapab kont moun ki nan Gran Ravin. Se sa fè mwen menm Mario mwen di nou mesye, rèy nou p ap la pou anpil tan, menm jan anpil lòt gwo bandi Chuck Norris, ameriken, anpil lòt Tupac pase anndan peyi Dayiti. Ebyen jounen jodi a, nou kapab wè pitit nèg sa yo, yo trè vilnerab, asavwa, si yon Ayisyen ta jwenn pitit Jane Wilme yon kote e Jane Wilme te fè l on mal dans le temps passé, an 2004, an 2003, M pap ba nou manti, moun sa li menm ki kontre avèk pitit Jane Wilme a, menm ke l aletranje, pitit Jane Wilme a kapab pèdi lavi l. Se sa k fè mesye, pa panse sa n ap fè anba a la a, se avèk Ayisyen anba yo n ap fè l sèlman. Se sa m te vle fè nou konprann. Pa panse sa n ap fè anba a la a, an konprenan ke n ap voye pitit nou nan zafè Biden, nan pwogram Biden, n ap voye yo nan pwogram Kanada, n ap voye yo nan pwogram Laswis, n ap voye yo nan pwogram Sendomeng, n ap voye yo al abite Chili, Brezil. Ou konprann? Matinik, Gwadloup, tout kote sa yo m sot di la yo gen Ayisyen. Pa bliye! Baz nou yo fè anpil moun abi, fè anpil moun tò. E lè pitit nou, kouzen nou, frè Izo, frè Babekyou, ta yon kote moun nan konn se frè Babekyou l ye, e l konnen l te viktim anba gang Je 9 la, oubyen l konnen l te viktim anba gang Je pèp la, m p ap ba nou manti, nou met fanmi nou nan pwoblèm mesye pou 100 lane. Paske lè nèg la wè se baz je pèp oubyen se baz je 9 ki gen papa l ki te gen makèt, ki te gen papa l ki te gen depo siman, depo fè, li wè se nèg sa yo k al kase l, epi li menm li vin oblije retire kò l nan peyi a paske yo dekapitalize papa l, ebyen l vin al viv bò kot frè Izo, pa egzanp nan Sendomeng, li vin al viv bò kot frè Manno, Vilaj de Dye, nan Chili. M p ap ba w manti, mesye, m ap pale avèk nou menm ki anba a. Mwen menm Mario m ba nou bèl konsèy, n ap gen anpil pwoblèm aprè n pa ta la. Nou gon sèl solisyon, mesye, reyèlman, si aprè nou ta mouri, aprè n ta fin al nan prizon, pou nou menm pou n pa lage manman nou, pa egzanp manman Ti Lapli, w ap lage Ti Lapli aprè w fin pa la, w ap lage manman w nan gwo pwoblèm, nan kay w ap konstwi, kote w ap konstwi nan zòn pwovens lan, w ap lage tout fanmi w nan gwo pwoblèm, paske moun sa yo yo menm, ke ou te fè viktim lan, yo pral mache sou fanmi w, yo pral mache sou sè w, yo pral mache sou frè w. Pa egzanp, Ti Lapli, pa egzanp, te kidnape, te kidnape m, yon egzanp m bay, Ti Lapli te fè m bay 300 mil dola. Anbyen, pa gen pwoblèm. Ti Lapli plit li tonbe mouri, anbyen, kòm se sèl Ti Lapli avèk frè Ti Lapli k ap jwi kòb ke Ti Lapli te pran nan men enjis la, anbyen, kounye a la, gen moun ki pral fè sè Ti Lapli a, frè Ti Lapli a, bay kòb sa a. Ou konprann? Sa vle di kwè mal la vin p ap fini. Anben, mesye, pou mal la kapab fini, se yon konsèy m ap ba nou, mesye. Nou granmoun. Ou konprann? Granmoun ak moun fou fè sa yo vle. Granmoun ak moun fou fè sa yo vle. Donk, mal ke nou wè n ap fè anba a, lekòl nou wè nou fè kanpe, nou fè tout zòn bò katedral se zèb ki leve ladan l. Epi milatro siwo-libanè yo, ki pa vle wè nou, kòm ti nèg tèt grenn, ki p ap janm kite ni Babekyou, ni pitit Babekyou marye avèk youn nan pitit yo. Milatro siwo-libanè a ki p ap janm kite youn nan pitit li marye avèk pitit Izo. Izo te mèt te gen kòb nan tout dan l. Brandt, Meuse, Accra, Boulos, Dimitri Vorbe, moun sa yo ke m site la, sèlman lè bon san, yo p ap janm kite pitit yo, ni pitit pitit yo marye avèk pitit pitit Izo, ni a pitit Izo. Izo te fè tout kidnaping ki gen anndan peyi a. Li te gen lajan nan tout dan l. Depi yo konnen se anba nan zòn Vilaj de Dye timoun sa te fèt, yo p ap kite pitit yo marye ansanm avèk li. Menm si timoun Izo a t al aletranje. Ou konprann? Kot sa ti mesye e anba yo pa ka konprann la? Mwen menm ti mesye, se yon konsèy mwen vin ba nou. Se m renmen m pa ta renmen. M pa vin ba nou presyon paske nou menm sa zak n ap fè yo, nou konnen zak n ap fè yo pa gen presyon ladan l. Nou konn zak n ap fè yo gen konsekans ladan l. Pa gen blag la mesye. Zak n ap fè yo gen konsekans sou frè nou, li gen konsekans sou sè nou, li gen konsekans sou matant nou, li gen konsekans sou manman nou, li gen konsekans sou papa nou. Aprè nou fin mouri oubyen aprè n al nan prizon. Bon, nou konprann? Analize yo pa egzanp, yon egzanp m ap pran. Pa egzanp, Guy Philippe te fè yon moun mal, Guy Philippe te al nan prizon jounen jodi a. Mwen m pa konsidere Guy Philippe kòm yon bandi, dakò? Antre parantèz, mwen pa konsidere Guy Philippe kòm yon bandi. Guy Philippe, misye se te yon nèg ki t ap revandike kont yon pouvwa. Oke? Paske Guy Philippe li menm, misye pa t konn fè kidnaping, misye pa t konn fè kadejak, misye pa t konn nan vòlè afè moun. Sèlman misye te anfas yon pouvwa, epi pouvwa fin tonbe, misye poze l. Mwen ou konprann. Pa egzanp, si Guy Philippe te konn fè yon moun mal, yon egzanp, men Guy Philippe nan prizon jounen jodi a. Alò, ou wè frè Guy Philippe nan ki pwoblèm li t ap ye? Ou wè sè Guy Philippe nan ki pwoblèm li t ap ye? Ou wè manman Guy Philippe nan ki pwoblèm li t ap ye? Ebyen se menm jan an Babekyou. Ou menm k ap pran pòz, ou fin ap tire kout bal, chak fwa Babekyou fin tire kout bal nan avèk je pèp, li fin asasinen plizyè moun, aprè sa, li pran pòz, li pran de twa nèg nan medya an liy, pran pòz, vin fè l pale, vin di le poukwa kòman èske ou poukisa l te fè sa. Babekyou nou pa bezwen sa yo nan mon frè m. Se peyi a, nou konn se boujwa k ap peye w, epi w pran pòz w ap kritike boujwa. Ou konprann, w ap benyen toutouni epi w ap vin pran pòz kache lonbrit ou. Kote w jwenn zam sa yo? Ou pa konn vwayaje. Ou pa gen yon bout paspò. Ou pa gen, ou pa gen franchiz dwanyè Babekyou. Kiyès ki pou ba w zam sa yo? Kote w pran pòz w ap vin pale boujwa mal yo. Lè w ap moutre yon pil fatra Babekyou. Ou fin moutre pil fatra a, ou pran pòz ou di men sou sa moun sa ap viv, poutan se moun nan ri Sen Maten w ap tiye. Poutan se moun nan Bèlè w ap goumen ansanm avèk yo. Poutan se moun nan Site Solèy w al tire kout bal sou yo. Poukisa w ap moute Montay Nwa, Bèlvil, w al tire kout bal? Non. W ap pase moun nan betiz. Lè w pran pòz ou moutre yon pil fatra, ou te sipoze tou, aprè w fin moutre pil fatra a, w ap tande Babekyou, ou vin avèk de twa kamyon, ou retire pil fatra a, men w pa kite pil fatra a. Imedyatman w pran pòz ou vin moutre pil fatra a, pou w di woy gad sou sa moun Lasalin yo ap viv, gad sou sa moun Site Solèy yo ap viv, gad gwosè yon gwo endistri la, men gad gwosè endistri a, epi gad kot moun yo ap viv, e nan ma dlo, men kote pil boujwa ap fè kòb, epi men ma dlo a. Poukisa w menm Babekyou pa retire ma dlo a? Poukisa w pa retire ma dlo a? A vle di Babekyou la, se ranje w ap ranje kò pou w al nan eleksyon? A ben Babekyou pou li pa wè nan je l byen. Babekyou se pa wè gwo boujwa, gwo milatwo se libanè ke entènasyonal la, Kanada, Etazini ap bay sanksyon. Guy Philippe ki te vin senatè la, pandan yo kite l senatè vin pran li al ansanm avèk li. Epi Babekyou panse l ta pral majistra la, li ta pral depite, li ta pral aprè tout sa k ou vin fè yo. Babekyou menn, ou sanble, ou sanble, ou sanble, ou sanble pa, ou sanble se sou, se sou sèvèl ou chita menn. Enposib menn. Se sou sèvèl ou chita ou menm. Chak fwa ou fin fè yon tenten, chak fwa ou fin fè yon deblozay, ou pran pòz, tankou jan m wè w parèt jodi a la, ou fin tire kout bal ou, tout nan zòn ri Sen Maten, tout nan zòn ba Bèlè. Milatwo siwo-libanè ap bay je pèp bal, yon lòt gwoup milatwo siwo-libanè ap ame Jenèf. De gwoup milatwo siwo-libanè ap ame de gwoup ti nèg tèt grenn, y ap fè yo goumen, epi w pran pòz kòmsi ke se afè pèp w ap regle Babekyou. Poukisa lè w moutre fatra yo, aprè sa w pa moutre tou w vin avèk de twa kamyon, ou vin avèk de twa traktè, ou vin retire fatra yo? Non! Sèlman pran pòz moutre fatra, yon gwo tenten zam nan men ou, epi pou w pran pòz, w ap plenyen pou moun ki nwa, w ap plenyen pou moun ki tèt grenn, w ap plenyen pou sesi, pou sela. Poukisa w pa retire yo? Sa vle di ke w ap benyen, w ap kache lonbrit ou. Ou konprann? Ou pa ka konnen konbyen moun ki pran bal pèdi, timoun piti ki pran bal pèdi nan men gwoup G9 sa. E nèg moun yo bay bal avèk volonte yo tou. Moun yo tiye a volonte yo, san konte moun ki pran bal san ke e pa volonte nèg yo tou. Tankou yo tire yon bal la la pou timoun piti anndan yon kay. San konte moun yo fizye pou granmesi. Tout sa yo se moun nwa ki sanble avèk nou. Hein? Izo ap fè yon pakèt bann makak. Izo k ap fè tout makak sa yo. Tout cho Izo ap fè la yo pa plis ke 5 an non. Li pa plis ke 5 an. Lavi yon bandi pa plis ke sa. Ou konprann? Donk kounye a pou jounen jodi a, pou nèg sa yo ap fè tout dezòd sa yo tankou Vitelòm, tankou Manno, moun ou konprann? Pou nèg sa yo panse yo pral jwi kòb, yo pral jwi sesi. Ti tan n ap jwi a se ti tan nou wè n vivan la mesye. E mwen sot di nou, nou mete ni manman nou, nou menm nan bandi yo ki gen manman, manman nou poko mouri, nou mete ni frè nou, ni sè nou. Lè yon nèg konnen yon nèg se frè Babekyou, e l konnen Babekyou te fè kidnaping sou li, Izo te fè kidnaping sou li, Kempès te fè kidnaping sou li, e fanmi Kempès, fanmi Izo, fanmi Manno ap viv kèlkeswa nan peyi etranje, Ayisyen an kwaze l, m p ap ba w manti, l ap pase move moman e l ap ka menm mouri nan peyi etranje a. Paske l ap konnen se te frè Izo a, se Izo ki se frè nèg sa jounen jodi a ki aletranje, k al kache, ki pran pòz l al frèt tèt li a. Ebyen, kòm Izo mouri, se li menm k ap jwi kòb Izo a. Ebyen, pou rezon sa, y ap pase l mal. E pa bliye, lè yon nèg pati, menm si l retire kò l nan bandi oubyen fanmi nèg la ta vin retire kò yo nan bandi, y al jwi lajan sa, chak 5 an, chak 10 an, Ayisyen sa yo y ap bezwen pou yo renouvle paspò yo, nan kèlkeswa kote peyi w ap ye a. Oke? Lè w ap bezwen pou renouvle paspò w, w ap toujou kontre avèk gwoup Ayisyen yo. Bon, menm si m ta di, bon, kote m pral abite a pa gen anpil Ayisyen ladan l. Men pa bliye, lè w ap bezwen, se anbasad ayisyen w ap bezwen pou al renouvle paspò w, avan w ta natiralize. Ou konprann? Pou natiralize l ap pran plizyè tan. Ou konprann? Lè w pral chanje paspò w, lè w pral renouvle paspò w, disons mieux, ebyen, w ap toujou kontre avèk gwoup ayisyen yo. Ou gen dwa di w pa abite nan zòn ki gen ayisyen, se pandan w al renouvle paspò w la, epi w jwenn on moun Izo, avan l te mouri, Izo Vilaj de Dye ki vivan la, avan l mouri, ou konprann, moun sa a k al renouvle paspò l la, frè Izo a tou al renouvle paspò l. Epi l kontre avèk frè Izo a. Bon, ou konprann? A Izo wè, li konnen se moun sa yo ki te fè papa l mouri Ayiti, se moun sa yo ki te kase biznis papa l, se moun sa yo ki te dekapitalize papa l, kounye a l wè frè Izo ap vin chanje paspò l. Frè Izo a li menm li pati, li pa pati pou peyi cho. Li pati paske Izo vin mouri, paske Babekyou mouri, paske Lanmò 100 jou mouri, ou konprann, paske yon gwo bandi ki te frè l mouri, ebyen kounye a l repliye li menm, li panse l pral jwi kòb sa yo. Epi l di l pral abite nan yon zòn nan peyi etranje, nan yon zòn ki pa gen anpil Ayisyen. Menm si w ta abite nan yon zòn ki pa ta gen anpil Ayisyen, fò w al renouvle paspò w gon lè k ap rive. E w ap toujou kontre avèk kèlke moun frè w la te fè mal, kouzen w lan te fè mal, ou menm k al kache aletranje a, ebyen, m p ap ba w manti, kama ap tounen kont nou. E pa mwen menm k ap di l, mesye. Pou n pa di, o, m ap pale bagay vanjans. Labib di konsa, li beni jiska katriyèm jenerasyon, e konsa tou, li pini jiska katriyèm jenerasyon. A vle di la, Babekyou, menm si w ap fè sa la, ou ta voye pitit ou aletranje, ou voye achte kay pou yo aletranje. Depi gon Ayisyen ki konn kote pitit ou rete, madanm ou rete, Lanmò 100 jou aletranje, kèlkeswa moun nan. Bon, Lanmò 100 jou te gen de twa zanmi l ki te aletranje, on fanm m kwè ki te rele Ti Sè, bagay kòmsa. Ou wè Ayisyen aletranje fè kout dwèt, di FBI men kote moun sa rete, se zanmi Lanmò 100 jou li ye, se zanmi entèl li ye, ki nan gang Ayiti, epi yo denonse l, FBI al pran yo. Sa vle di ke Ayisyen an gen dwa aletranje. Li pa fè w mouri antanke moun ki nan kontak avèk bandi oubyen moun ki te fanmi bandi, men l ap rele FBI vin pran w. L ap rele lapolis nan peyi a pou l di men nan ki kote w sòti. Men nan ki kote w sòti, sa k fè w abite nan bilding sa a, se kòb peyi a, frè w la, kouzen w lan t ap kidnape moun, epi yo fè vin mennen ankèt sou w. 5 an apre Izo fin mouri, 10 an apre Ronald Kadav fin mouri, 20 an apre Wilguens fin mouri, ou konprann, w ap toujou nan mitan kominote ayisyèn nan. Ebyen mesye, nou menm k ap tire kout bal anba la a, jodi 28, jodi 28 e 27 fevriye a la, premye mas la la, donk se nou k konnen mesye. Se nou k konnen. Se nou k konnen. Ki kama n ap kite pou pitit nou? Se nou k konnen ki kama n ap kite pou frè nou. Se nou k konnen ki kama n ap kite pou sè nou. Paske lajan kidnaping sa n ap fè a la, lè yon moun ap fè yon ti biznis, n ap voye lèt ba li, n ap fè sesi, n ap fè sela, n ap voye lèt ba li nan depo siman, n ap voye lèt nan enstitisyon, n ap voye lèt nan sesi, n ap voye lèt nan sela, n pa bay moun ki anyen pou nou, jis pou n kapab jwenn bal, pou n kapab jwenn minisyon, pou n kapab toujou gen bal e pou n kapab al boule avèk ti medam. Ebyen m p ap ba nou manti, mesye, e fèt nou an pa twò long pou l fini. Mwen di nou, m sot ba nou plizyè lòt bandi la, oke, plizyè lòt bandi la ki mouri Te gen lòt bandi tou nan Latibonit, pa egzanp Anèl, Anèl Jozèf. A vle di wè la, yon nèg ki se frè Anèl Jozèf, menm ke Anèl Jozèf mouri la frè pa m, m p ap ba w manti, kèlkeswa kot nèg la konnen w ye, e frè Anèl Jozèf ou ye, w al abite nan peyi etranje, l ap denonse w, menm si l pa ta tiye w, sa pral depann de ide nèg la. Li menm, l ap fè lapolis vin debake sou ou wi. Men si l pa fè lapolis vin debake sou ou, konn Anèl Jozèf te ba l bal, Anèl Jozèf te kidnape frè l, Anèl Jozèf te kidnape l, Anèl Jozèf te pran kay li, Anèl Jozèf te pran byen l lè l te Ayiti, e l kontre avèk frè Anèl Jozèf la. Èske w wè nan ki pwoblèm nou met tèt nou? Mwen m sot di nou sa, mesye. Labib di l beni jiska katriyèm jenerasyon, e konsa tou, li pini jiska katriyèm jenerasyon. M pa konn si w konprann. Ebyen mesye, nou granmoun, granmoun ak moun fou fè sa yo vle, tire kout bal sou ti malere epi pran pòz vin fè videyo bò kot pil fatra. Ou konprann? Fin vòlè tout ti malerèz ki nan Kwadèbosal, ti manman nou, gran gran, gran gran grann nou ap vann nan Kwadèbosal, nan mache Kwadèboukè. Ou konprann jan m di w lan? Nan mache Ravin Pentad. Ou konprann? Nan mache Seradòt. Al mache fè pewòl nan men yo, ki se ti malerèz. Epi kite boujwa yo, milatwo sewolibanè yo k ap ba nou bal, k ap ba nou zam. Epi al teworize ti malerèz sa yo, mwen menm konnen ti malerèz yo toujou ap limen lanp nan mounda nou tou. Anpil nan nou lè wè n al fè resèt nan mache yo, ou wè yo mete bal sou nou, se paske menm ti malerèz sa yo lè w al pran mande l lajan nan mache a wè l pa di w anyen, wè l bese tèt li a, li gen lanp l ap limen nan mouda w nan po krab, li gen lanp l ap limen nan mouda w nan po tòti, li gen lanp l ap limen nan mouda w nan po kokoye chèch. Ou konprann? Li gen lanp l ap limen nan mouda w sou pye zoranj si. An mezi pye bwa a ap vante sou tèt zoranj si a, se an mezi zafè Izo ap regle. Tankou jan ti mesye sot boule la avantyè yo sou lanmè a, lè yo t al nan pò Lafito a. Ti mesye, m p ap ba nou manti, n ap moutre nou bandi, n ap moutre nou sesi, n ap moutre nou sela. Tandiske gran papa Izo, se pa t sa l te chwazi fè. Gran papa Babekyou, se pa t sa l te chwazi fè. Menm ke nèg ki te nan, pa egzanp, nan faktori yo, nan izin yo, nan ponp gaz yo, pa t konn peye papa Babekyou byen, asavwa yon salè minimòm ki aksepte e akseptab, se sa k fè Babekyou li menm pa jwenn yon eritaj tankou Brandt, tankou Maksèn, ou konprann, tankou Dimitri Vòb, tankou Boulòs, moun sa yo ki met tèt yo ansanm pou y ap souse peyi a, se paske gran papa w Babekyou, moun sa yo pa t konn peye yo, ou menm jounen jodi a, ou chwazi w al pran zam pou yo. Ou konprann? Iska chwazi pran zam pou nèg sa yo, pou milatwo siwolibanè, e yo menm. Se menm milatwo siwolibanè sa yo ki itilize sa yo rele politisyen kowonpi nou yo, e menm politisyen kowonpi nou yo, manman yo, gran papa yo, yo te pase nan travay, nan faktori, nan izin, gran gran papa Boulos, gran gran papa Dimitri Vòb, ou konprann, yo te pase nan travay avèk fanmi Bosan dan le tan pase. Yo te nan travay avèk la fanmi Dejwa nan vètivè, nan zafè vètivè, nan zafè kafe. Ou konprann? Moun sa yo, yo pa t gen yon salè minimòm ki te aksepte e akseptab depi lè nou te pase, pou yo te fè yon ti bout kay kite pou nou, pou yo te kapab kite yon richès pou nou. Enben, se sa k fè jounen jodi a ou menm Babekyou, ou vin kenbe zam pou menm moun ki te maltrete gran gran papa w la, gran gran manman w lan, ki pa t konn bay yon salè minimòm ki te aksepte, ki te akseptab la, epi w pran pòz w ap travay avèk moun Valerio Canès yo. Èske nou wè biznis Valerio Canès janm atake sou Dèlma a? Non. Èske nou wè biznis Valerio Canès janm atake sou Taba a? Èske nou wè Vitelòm janm al atake Valerio Canès? Non. Enben, menm nèg Vitelòm sa yo, se paske yo sòt. Gran papa Vitelòm te konn ap travay pou moun sa yo, yo pa t konn peye l byen. Jounen jodi a, gran papa Vitelòm mouri, gran manman Vitelòm mouri, men jounen jodi a, Vitelòm li menm vin pase pi mal. E l granmoun li te ka di l p ap pran zam nan. Li chwazi pran zam nan, l ap teworize moun, epi l ap fè w konnen se antreprenè ke l ye. Ti mesye, m p ap ba nou manti, fè kidnaping nou lit lit, vòlè vòlè nou, kraze brize nou, men pa bliye, lavi bandi pa janm plis ke 5 an. An Ayiti poko janm tande yon bandi ki ap fè hit reyèlman, bon hit la, vrè hit la. Ou konprann? Pou l fè plis ke 5 an. Ebyen aprè 5 an nou an, aprè 2 zan nou an, aprè 3 zan nou an mesye m p ap ba nou manti, lè n fin pran hit tout bon vre, tout peyi a fin konnen nou, tout non nou ap site nan tout peyi aletranje, nan mitan tout kominote ayisyèn nan, ebyen ranje kò nou pou fanmi nou ki pral kite peyi a aprè nou fin mouri tande. Granmoun ak moun fou fè sa yo vle. Leta a pran direksyon kan pèp la. Yon jou, se pou pèp la manje gèp, pou li di Leta a, peyi a patisina, e pou n vire djòl zam yo. Djòl zam yo pa ka ret sou pèp la sèlman. Ariel chita l ap mache chache blan pou l niche bounda, l ap planifye Sommet des Amériques, kòmkwa Matisan, Kwadèboukè, Site Solèy, Bèlè, yo menm yo pa nan Amerik la. L ap rankontre FMI, Bank Mondyal, ap chache ran entènasyonal, li kite yon pèp ap mouri ak tout kalte pwoblèm nan bounda l. Tande bal, tande bri bal nan bouda pèp la mezanmi. Leta! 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 Tè peyi Dayiti pa donnen zam, li pa donnen katouch. Kote zam sa yo soti? Kote katouch sa yo soti? Tande bri bal Leta nan mouda pèp la. Leta, se ou menm ak boujwa ki kontwole ladwann. Ki moun ki mèt zam sa yo k ap sikile nan peyi a? Zam sa yo k ap touye pitit pèp la, sa k mèt yo? Zam sa yo, gwo zam sa yo ki nan men timoun nevan dizan yo, kiyès ki mete yo? Se Leta ak boujwa ki pou ban eksplikasyon sou kesyon sila yo. Paske se Leta ak boujwa ki kontwole dwàn, ki kontwole pò nan peyi a. Se yo ki kontwole ayewopò nan peyi a. Pèp ayisyen, pèp ayisyen, ki moun jodi a la, si w pa gen non boujwa e si w pa paweze nan Leta, si w pa gen parenn ou nan Leta, ki moun nan nou menm pèp ki ka posede yon pò prive? Pèp ayisyen, leve kanpe pou nou defann dwa nou. Kòm pèp la pa gen moun ki pou pran defans li, se pou pèp la li menm, se pou l defann teritwa li, lavi li ak lavi pitit li. Se pou nou leve kanpe, fè sitin kont kidnapin, fè manifestasyon kont kòripsyon. Se pou nou leve kanpe, pou nou bloke yo kèlkeswa kote yo pase. Se pou pèp la al chache yo nenpòt kote yo al kache. Pa di nou pa t konnen. Paske machin yo pa fè deal avèk yo. Nou di w se kriminèl sa ye, paske moun sa k nan machin nan te ka manman w, li te ka papa w. Nou pa ka tolere sa nou menm. Nou pa ka tolere ke gen moun k ap fè kidnapin oubyen fo kidnapin k ap ban nou presyon.